Wi. Sa k pase cheri? M la, m gade avè w. Ah. M jis ap bo, w pa bo mwen, bon m sa k pase? Sa w gen kont avè yon bagay konsa? Ou pa janm konn sa? Ki bagay, ki bagay w ap pale m la cheri? Mwen menm tout tan bon kote wè bon banm tout yon bagay. Sa w panse cheri? Si w kite mari w la pou mwen. Mwen m ap kite madanm mwen pou ou. Mwen m pa gen pwoblèm mwen m pa gen pwoblèm mwen m ap kite l. W ap kite madanm ou Oh cheri. Pou mwen? Dayè ou pi dous. Oh ou serye? Yeah. Konbyen tan w gen ansanm avè l? Ah cheri tan m gen nenpòt 5 an avè l. Men 5 an kòmsi, 5 an kòmsi yon lanfè. Ok, pa gen pwoblèm. M vin viv avè w la, m ap vin viv avè w la, m ap kite kay li pou li tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm. Hey, hey, hey. Sa, m pa konprann, sa sa ye la? Oh baby, ou vini. M vini menm wi, sa sa ye la menm, menm, sa sa ye la? Nan dòmi konsa baby. Sa sa ye la? Kiyès ki te la? Kisa? Kiyès ki te la? Sa w wè? Sa l ye baby? Gade, vin gad pou, vin gad pou wè. Vin gad pou wè. Talè sa di m. Men, men, men ni, men ni. Te m wè. Te wè, men ni. M konn kouche avè w ak kapòt sa yo. Bebe, hey! M janm kouche avè w avèk kapòt la? E kapòt sa, sa l t ap fè la? Bebe, gade yon rèv. Bebe, nou gade. Sa yo pa manyen m, w ap twonpe m sa yo. M sispèk w ap twonpe m. Cheri, non, m t ap dòmi, pa gen moun ki vin la non. Depi lè mwen menm avè w m gentan sispèk w ap twonpe m sa yo. Bebe, bon, m gen nenpòt 5 an avè w sa yo. 5 an m gen avè w, 5 an. Gade gon moun ki vin la, pa t jwenn yon moun la. 5 an ap twonpe m sa yo. Bebe, pa Konbyen fwa w twonpe m? 27 fwa, 80 fwa? E pa vre, bebe, m t ap dòmi, e pa mwen. Gen dwa, mwen menm wè, wè. Ban m chèche, ban m chèche. Alò, a gen lòt toujou. Pa gen moun la menm. Bon, m pa manje jodi a menm. Talè, ou te kite yon sèvant la oubyen m pa konprann? Oh, men jan w parèt ou pa manje jodi a. Ou te kite kòb la oubyen? Konbyen kòb ou te kite sou tab la anvan ou te soti? Men kounye a men l fè 11 è la, kounye a m poko m pa jwenn anyen tab la blanch la. Ou t ap santi w alèz ou te vin jwenn yon lòt nèg la, se lòt nèg la ki te ban m kòb pou m te fè manje kite pou ou, ou t ap manje l? Ou p ap travay? Oh oh, m p ap, m ap travay men m p ap travay pou m okipe w. M ap travay pou m okipe tèt mwen. On egzanp, si tankou lè w ap travay mwen m pa nan travay, ou pa ka okipe m? Si w te gentan ap travay, ou vin pa nan travay ankò m ap okipe w, men ou annik vini tout lasent jounen chita nan yon kay, yon telefòn, sèlman abiye w epi leve soti pou m ap ba w manje, m ap ba w bwè? E biznis mwen ye. Sayou, mwen menm èske ide w, Sayou, mwen mwen twonpe a Sayou, mwen menm. Ou pa kwè m genlè sa e bay mistik. Paske m pa. Sa e bay mistik, mwen, bon, mwen m ap kite kay la, mwen m pa bezwen konnen m ap kite kay la. Non, ou mèt ret avèk nèg ou twonpe m nan, mwen m ap kite kay la. Sa genlè ke bay mistik, wi. Bebe sa genlè ke bay mistik li ye, ou konnen m p ap twonpe w bebe pa. Sayou lage m, sa lage m pou m pa fè yon dega sou w la. Ale bebe, Sayou m ap fè yon gagòt sou w la, lage m. M ap esplike w. Di m pa itil ou anyen. E pa mwen pou fè w dous? M pa bezwen sa ankò, m ka fè l pou tèt mwen, m ka fè l, m ka rezoud pwoblèm mwen. Mete w deyò, jis ban m kay mwen pou m ka pi lib. Se yon lòt nèg ou gen, ou mèt di m se yon lòt nèg ou gen epi m Sa pa konsène w, kòm si m tèt fè mal, ou pale twòp. Mete w deyò, se ale pran malèt ou deyò ban m kay mwen. Ou pale twòp, m pa bezwen tande w. Yon bèl ti gason tankou m, ou panse fanm pa ka jwenn, pa vre? Fanm ou pa ka jwenn? Ok. An, w ap jwenn fanm ebyen li chita la sou kont yo pou y ap okipe w? Mete w deyò mwen tanpri souple. Non e sa w e di w la. Wi? Moun nan rantre. Oh, bebe, e pa se ou. Kot malèt ou? Kot malèt ou? Kòm se kay ou te mande, m ban w kay ou. Soti, lave lè a, ban m kay la. Sa vle di, m se konsa ti toujou. De pa pale, ta fè m pale anpil la. Konsa yo soti di. Chita. Konsa yo soti di. Pale de ou menm. Mete w, woy. Èske w gen dwa pou ap fè tout bagay sa yo la? Pale de ou menm. E pa bay misye may bèl malèt ou a pou l soti tou. Non, e ou konnen, grann mwen te toujou di m pou m ka E papa oubyen frè oubyen tonton, m pa konnen. Monchè, fanm nan pa renmen w ankò. Fanm nan pa renmen w ankò, soti. An nèg ou? Fanm nan pa renmen w. Se li menm ki ap E pou li, ou di m konsa pou m mete m, e li te konn ap. Ah, ok. Cheri, mwen m ka goumen ak misye, mwen m pa gen pwoblèm. Ka goumen avè m? Anndan lakay mwen ka goumen avè m nan? Anndan lakay mwen an? Soti mwen silvouplè mesye. Sa ka bay misye anndan lakay mwen, vin non. Vin non, anndan lakay mwen an. Se pa ou kenbe m la, mwen m t ap gentan bat misye la. Sot deyò baz. Bebe kalme w, kalme w konnen w pa ka fè kòlè. Silvouplè pran pòt la mesye. Ou mete m deyò. Wè la atansyon m gentan. Tande, m wè, m make, m make figi w, tande jèn gason. M make figi w. Monchè, sot deyò. Sot deyò. Pa frape pòt lakay mwen avèk madanm mwen fò non. Pa frape pòt lakay mwen ak madanm mwen fò. A kisa, a de dwèt ou? Bon, wè sa m t ap di w la. Ay, tout bagay gentan fin bay la, wè m gentan mete, m gentan sot deyò, m kite kay mwen, wè m vin viv avè w. Wè m te gentan di w, wè m te gentan di w, tout bagay ap pase byen, gade wè misye sot deyò tou. E m kontan tou, gentan fè yon bon chwa. Ou chwazi m. Byen. Wi. Bon, moun nan pòt la, cheri, ou gen vizit? M kwè sa wi. Eh? Oh, papi! Jesus! Jesus is Lord! Talè m pa konprann. Eh, Esther. Baby. Chai! Pa konprann, m pa konprann pi rèd. Eh, Esther, sa k pase la? Eh, sa e fanmi w la k t ap sot lòt bò a, e matant ou oubyen manman w oubyen marenn ou, m pa konnen. E, l ap vin viv avè nou tou nan kay la. L ap vin viv avè m. Kiyès sa, cheri? Ale, bebe. Kiyès sa, Esther? M pa konprann. Mennaj mwen, bòs mwen, tout mwen. Wi, m tande w rele l papi, pase menm wè son manmik la, m pa konprann. Men wi, papi, wè m bo l, Kòman manmi an? Papi. E mwen k bòs kay sa wi la. E sa nou sot fè a menm? E nèg la soti pou m te di w pou m mete l deyò poutèt mwen menm mwen ap mete. Non, m te jis mete l deyò, m te gen plan pou m te mete l deyò pou mari m te ka rantre nan kay li. Men lòt la ap di e mari w men mwen e sa son fanm ki la sa e m pa konprann si mwen e de madanm ki la m pa wè gen mari madanm ki la. Mesye sa ap di la. Cheri mete sa deyò non. Okipe l, l ap soti. Kòman m mete m deyò a? Kòman m mete m deyò a? M gentan kite madanm mwen pou ou menm Esther. Ou te vle kite l, ou kite l. Men m pa kite mari m pou ou, m kite l pou mari pa m. Talè m poko janm ka konprann sa k fèt la la mwen menm. Kounya sa vle di koulè a pou yon lòt fanm. An fè pou fanm ou te renmen la. An fanm, on fanm, tou pral ale, tou pral ale avèk malèt ou la ou menm. Li ap rete lakay li, silvouplè ale, paske m pa renmen pou pale ansanm avè l. Kòman pou m ale a? Kòman pou m ale a? Li fatige epi. Cheri, mete, m gen bagay, bagay serye m gen pou m pale avè w. Fè mesye a soti. M pa konprann bagay, mwen m pap soti mwen menm, m pap soti, mwen m pap soti. Cheri, si w pa vle mete l deyò, mete l deyò. W ap mete m deyò, kòman w ap mete m deyò a? Ki bagay w ap mete m deyò? Soti. Ey, ki bagay? Soti, soti. Cheri.